ap di m mandyan an, mwen konn mete paj mwen, mwen konn mete zèl mwen pou m mande pou pèp la. Ok? Mwen mande pou nou. Lè nou gen pwoblèm, mwen mande pou ou. W ap di konsa m kouri mete zèl ou menm. Ou tèlman fè fwod Ozetazini. Non ou pa ka itilize nan zèl. Ou toujou ap bay zèl ou non moun. Swa w bay non Jeff, swa w bay non Seid oubyen w bay non DP oubyen w bay non timoun ki vin nan Biden lakay ou. E ou menm ou pran moun yo met nan Biden lakay ou, e pa kòb w ap fè sou yo? Kat foustenp yo, kat bagay yo, w ap manevre moun yo, ou fè ou pran kredi sou yo, ou fè zèl sou yo, ou fè tout bagay sou yo, ou pa pi bon moun ke sa. W ap di m plen moun met lakay mwen, menm konbyen moun ou gen anndan lakay ou? Ou konprann? Se ou menm, mwen monte m vin reklame pou ou, e ou son ipokrit. Ou konn sa fè m pa pran pou ou ankò nan piblik la, m pa pale de ou? W ap plenyen ban mwen, w ap kriye, besti, mwen wont, mwen imilye. W ap pran pòz ou pa konn wont, pandansetan ou wont byen pwòp. Ou konn wont byen pwòp, ou imilye byen pwòp. Yo di besti, mwen imilye tèlman. Moun yo vini ak gwo flè, y ap bay Jojo. Lè yo vini avèk plak onè e merit, m santi m gon bagay ki pran m anba papye m, m santi m blaze. E kòmsi Ayisyen pran m, yo mete m byen ba devan Jojo avèk Bovàn. Lè y ap resevwa Jojo, y ap vin resevwa Jojo, gen kote moun yo vini, yo ban m yon ti akolad tou chich. Se nou menm ki foure kò nou nan Jojo ak Bovàn. Ou menm w ap di konsa ke, o mwen resevwa 4000 dola ameriken, m pa bay yon goud. Ou menm valè lajan ou resevwa nan bagay sa la a? E renmen w te renmen Ariana konsa? Valè lajan ou resevwa? Avèk Ariana la ou fè 60 k moun sou paj ou, match la ap jwe, menm yon flè ou pa voye sou Ariana nan match yo non. Menm yon flè ou pa voye non. Match la ap jwe ou pito retransmèt yo pou moun yo ka voye kado sou ou wi. Lè w vin isi a la, ou ale isi a la, valè resèt ou fè an Ayiti. Moun nan gouvèneman yo ba w lajan. Moun nan gouvèneman yo ba w lajan, yo bay ti kolòn lajan. Nou vini la, nou pale de sa. Nou pale de sa. Yo bay ti kolòn lajan, tèlman w gen lajan w achte yon lòt apatman ankò Sendomeng. Ou pale de sa, valè kòb ou fè? Valè kòb ou fè nan, lè w met Ariana anlè, valè kado yo voye sou ou, ou menm ou te bay moun espas pou yo te fè kòb nan Ariana. Mwen pran lajan m voye l ale, ou pa konnen si w voye 3000 ewo an Frans, si w voye 3000 dola an Frans, moun nan e 2000 dola l ap vann, l ap fè? A kisa m ta pral voye, si moun nan voye 4000 dola, pou a kisa m ta pral voye 4000 dola? PayPal pran ladan l? Si w voye 4000 dola an Frans, moun nan p ap jwenn 4000 dola, li p ap jwenn 4000 dola non, li p ap jwenn 3000 ewo non, paske ewo plis ke dola wi. Ewo a plis ke dola. Si w voye 3000 ewo, oubyen si w voye 4000 ewo, 4000 ewo, 4000 dola, se pou e 2000 epik rive 3000 ewo wi l ap bay. Kote w ap jwenn li? Darius te vin plenyen avè w? Hein? Pèp madanm nan ou tèlman wap radote, madanm nan se piblik li te bay lajan e pat prive, wap di moun konnen m sezi, ou pa ka sal mwen, ou lèd anpil, ou gen anbisyon, ou pa wè w rayi m paske Maismel banm 5000 dola fòm te baw ladann, ou tande pawòl ou, ou rayi mwen ou gen pwoblèm, ou avè mwen, e sak fè e Bondye ki fè ke la nati fè mwen wè w, fò w gen de konpòtman barbar sa, de konpòtman kochon sa pou m ka wè anba w. Wap pale m de anbisyon e ou k gen anbisyon. Tande! Maismel ban mwen sponsor pou Sky House. Yon komite ap jere Sky House ansanm avèk mwen. Mwen pale w nan live, mwen di w besti men sa nap fè, men sa nap fè, men sa map fè, men sa nap fè. Ou fè kòmsi w pa sou Sky House lan. M kite w, m pa ka fòse w. Map esplike w Sky House lan depi le debut. Map esplike w li. M pa konn si se kapasite w pa genyen oubyen pwojè a twòp pou ou. Mwen di w m te gentan genyen l ap dòmi, se bon okazyon pou m tou mete l deyò. M esplike w li. Depi le debi m ap esplike w li, m ap fòse w, m ap envite w pou vini. Lè w parèt, olye w monte pou vin nan Sky House la pou nou fè l ansanm, kisa w vin dèyè? Ou vin dèyè gason nan Sky House. Se dèyè e kiyès ou wè ou ka renmen, ou ka kouche. M di a, Masè a genlè pa sou sa, l ap kraze show a. Lè w parèt pou ta mete w anlè, lè m ap pale w de Sky House an live, ou di men w e se nèg sa w renmen. Mwen voye flyers Sky House lan ba ou. Hein? M voye flyers lan ba ou. M di w ban m love la non, poste l non. Ou pa okipe l. M voye l ba ou. M di w ban m love la non, poste l non. Ou pa okipe l, ou pa reponn. Hein? Komite a poko fòme. Lè m di komite a poko fòme, se sèlman moun ki dakò pou antre ladan, moun ki aksepte pwojè a, epi m di konsa, bon, n ap fè l ansanm paske Sky House pa gen lajan. Sky House pa gen lajan. Se mwen menm avèk ekonomi pa m ki kòmanse. Ban m esplike yon bagay. Si se mwen menm ki kòmanse pwojè a, pa vre? E mwen menm ki fè LLC a. Se mwen ki fè LLC Sky House lan mwen. Se mwen menm ki owner Sky House lan. Mentnan e mwen menm, Sky House gentan pase prè de 24 mil dola. Pou m òganize manje, kay. Men si e mwen k ap bay lajan, se mwen menm ki pou aksyonè majoritè a. M pa ka e mwen k ap bay lajan, e mwen k ap finance, epi pou moun gen pa egal ego ansanm avèk mwen. Li pa make sense. M ka bay yon moun yon kontra de fonksyonman pou nou fè l ansanm. Ou konprann sa m di w la? Sky House p ap bay 5000 dola, l ap bay 10 000 dola. 10 000 dola plis yon machin. Se yon ti jèn, yon emisyon ki gen premye ane. Mwen menm m pa nan scam, m pa konn vòlè. Au fil des années l ap monte, yon lè Sky House ka monte nenpòt, rive nenpòt 1 milyon dola. Men au fil des années. Hein? Au fil des années, li gen dwa monte nenpòt 1 milyon dola. Men si m ap bay 10 000 dola plis yon machin, pa vre? M ap bay yon iPhone Pro Max, 17 Pro Max. Kisa ankò pou m te bay la? Avèk yon emisyon, kòman pou m pa ta fè lajan sou li a? M ap bay yon mwa free kote moun nan ap nan stream, kote y ap wè l live. Ok, y ap wè l live, l ap fè des actions, l ap prezante pèsonalite li, l ap prezante ki moun li ye, moun ap gade l nan live. Jounen jodi a la ou vle kreye yon jan pou di pèp la la m pran kòb Maykowèl. Si ta gen moun ki pran kòb Maykowèl e ou menm, si m voye 12 700 dola bay Maykowèl, se ou menm, ou menm ansanm avèk Fly Services ou a scam, nou ogmante vwayaj yo sou timoun yo, nou vire. Ou wè m pa vle pale bagay sa, fè espò pa vin pran pòz kaka w la pou m bagay. Paske vwayaj yo se 1500 dola yo ye, nou fè timoun yo peye 5000 dola pou vwayaj. Vwayaj yo se 2000, 1500. Hein, nou ogmante kòb la sou timoun nan yo. Nou pran pòz, nou fè Maykowèl vwayaje gratwitman, pandansetan Maykowèl peye pou vwayaj la. N ap vin fè kaka, n ap vin pran pòz. Nou fè scam nou, nou bwase, nou fè kont malpwòpte nou. Ou pran ti kòb la nan men Maykowèl, ou leve l, ou leve kòb la Sendomeng. De tanzantan, li ba w yon bagay, de tanzantan, li ba w yon bagay, de tanzantan, li ba w yon bagay. Kounye a e mwen ou bezwen akize? Non, li pa bèl. Si Maykowèl ta ap plenyen, konnen e pou ou l ap pale, e pa de mwen Maykowèl ap pale. Paske mwen menm, mwen voye tout lajan. E lanati wè m voye 12 700 dola bay Maykowèl. Gen kote Western Union bloke m, mwen voye ladan l sou non w, Sendomeng. Ou pa ka fè sa. Pa fè bagay konsa. Ou se yon ansyen moun, ou joure dènyè fanm sou Facebook, ou joure dènyè timoun sou Facebook. Ou konn pran timoun yo al mete yo devan bawon. Ou pran foto moun ou mete yo devan bawon. Rezon ki fè w mete ansanm avèk Mirano paske w se menm moun avèk Mirano. Gade pou w wè le pèp. Mirano ap kopye Mendel Facebook lan. Se Mendel ki esplike Mirano kijan pou l fè pou l ka fè hit sou rezo sosyo. Mirano se tipikman Mendel ane 2000 konbyen an lè Mendel te fèk ap vini sou Facebook. Se imaj sa Mirano ap bay nan TikTok lan la. Jan w wè Mirano ye la kounye a se konsa Mendel te ye. Joure Mendel w ap vin pran pòz ou konn fè pwomosyon. Mwen si w konn bagay. Bon se dènye moun pou menm si moun ap fè biznis menm bonjou yo ta dwe ap ou se moun ou fin pran kòb nan men moun yo sou Facebook. Ou joure machann yo ankò wi. Ou se moun sou Facebook ou te konn vòlè biznis moun wi. E paske ou pa gen kapasite depi yon moun ba w fè pwomosyon pou yon biznis ou vòlè biznis la wi. Majorite medam yo ou pa byen ansanm avèk youn e paske medam yo fè mea culpa yo pale avè w. Depi yo ba w fè pwomosyon pou yon biznis ou vòlè l, ou pran non an. Ou bliye? Ou pran non biznis lan, w ap gade pou wè si biznis moun yo anrejistre pou w pran non an. Yo ba w pwomote yon bagay lendi, madi ou pran l. Ou bliye si se moun ou pran 500 dola madi nan men yon moun pou fè zen, lendi yo ba w 600, ou tonbe joure moun ou te pran 500 dola pou l te joure moun nan, ou bwase moun yo. Paske ayisyen sitirè, valè malpwòpwete ou fè nan figi moun, kounye a moun yo pran pòz yo bliye ki chawonya w ye, yo pran w pou yon sen. M kite ayisyen, ayisyen se yon nasyon ki ipokrit yo ye. Pandansetan, lè w te nan prizon an, lè w te dèyè dè bawo, yo te raple w ki jan de malpwòpte w ye, ki jan de chawonya w ye. Yo tout t ap di konsa yo te sipoze kondane w, retire paspò a. W ap di ayisyen renmen w, ki ayisyen k renmen w la? Al lave bounda w avè ayisyen renmen w lan sanwont. Bon, lè w te nan prizon an la, lè w te mete w dèyè lè bawo a la, cheri, si w te wè sa ayisyen ap di sou w pitit, e bagay, si w ta tonbe sou ekstrè de live, ou ta tonbe sou ekstrè de videyo, ayisyen ap di mete l nan prizon. E pou l kondane a pèpetite, se pou yo pran paspò a nan men l, se pou yo depòte l Ayiti, se pou yo retire l nan figi moun la. Lè yo kenbe paspò la, tout moun kontan pou yo back ou, pou yo depòte w an Ayiti wi. Yo di sa k fè fi a pa pran bagay yo wi. DPA li menm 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 yo te bliye l. DP ap mache l ap kaka sou li, DP ap mache l ap tranble wi. Lè DP wè w nan prizon, DP ap mache l ap tranble, latranblad pran l wi. Paske nou te fè ekstòsyon, nou t ap ekstòke moun. On jèn fi gen foto bòbòt li nan men nou, nou tou lè 2 ap fè dam nan peye nou. N ap fè dam nan peye nou, n ap ba l la. Se dènyè bagay nou fè. E moun nou ye, nou fè dam nan peye nou, l ap ba nou lajan. Nou pran fanm, n ap fè yo peye pou yo ka ba nou, pou yo, n ap fè yo peye pou foto koko yo. N ap menase yo chak jou. Peye, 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 peye pou ka ba yo kòb, pou yo ba nou kòb pou nou pa pibliye yo. N ap bwase fi a, e moun nou ye, mwen n ap pran, nou tou lè de met ansanm bann vye bagay. Nou met ansanm. Si jounen jodi a la, w ap di yo ti kochon zanno, ti kochon, se kon e ou menm ki rete konsa w envante yon jouman, w ap rele m vòlè kochon de nulle part, se ou ki vin avè non an wi. Se ou k ban m non vòlè kochon an nan TikTok. E ou k vin avè l de nulle part. Lè sa m te Sendomeng. Kounye a m vin isi a la ou wè m ka fout ou nan leta, ou wè m ka mete w nan pwoblèm. Sèlman ou menm a tout DP, nou tout deja gen lapolis nan mouda nou deja, nou tout gen achiv deja. W ap pran pòz ou fyè ke w se yon prizonye, men an reyalite se yon wont li ye. Ou menm avè DP nou tout gen achiv. Y ap annik leve yo pou nou pou yo wè. Nenpòt moun k al annik take w la, li mete yon bagay nan mouda w nan lajistis la ankò, y ap rekenbe w ankò, ni ou menm ni DP. Y ap rekenbe ni ou menm ni DP. Paske yo gentan gen, yo gentan gen achiv nou. Yo gentan gen non nou. Yo gentan gen aktivite ke nou regle deja. Nou regle deja. Nan, ok, tapote ekran pou mwen. Se move. E se trè move. Se trè move pou vin la pou ap vin fè tèt ou pase pou pi bon moun sou mwen. Se paske ou akrèk, ou enterese de lajan. Se paske ou son mandyan ki fè w akrèk konsa. Si m nan pale avèk pèp la, se de kòmanse de ou menm. Kòmanse de ou menm. Pèp la, men kòman ou son trèt, w ap plen avè m an piblik, lè m pran pou ou, kounye a ou rale bouda w, ou, paske lè m di konsa, lè m mande Manou, m di, o, apa nou pa bay DP, apa nou pa bay DP plak, apa nou pa bay Mendel plak, nou pa ba l onè e merit. Li di, m satisfè, alò poutan se w ap kriye ke w pa satisfè. Si se te pou Ayiti, si se te pou gouvèneman ayisyen an, ou pa t ap janm antre an Ayiti. Paske se Bovan ki pran w, yo foure w nan House of Challenge pou w ka antre. Paske gouvèneman ayisyen an, men w genlè bliye paske yo te rejte w. Si w te yon moun ki te gen nen nan figi w, se pa t yon ti grangou w te pou w te ka ramase. Paske si w pa t yon sanwont, Si w pa t yon sanwont, gouvèneman peyi w ap pran ni sèvis, ou ta sipoze tou sòti. E paske w se yon ti grangou, yon ti souflantchou, ou bezwen ou wè kote w paske w se yon ti grangou. Ou se yon ti grangou deja, si gouvè, deja pou youn, si gouvèneman an te bezwen pou al jwenn Ariana Togo, yo t ap annik depeche w pou w ale. Malgre sa ou mande pou w ka ale. Paske w al fè yon bòn enpresyon. W al lòlbò a. Lè w al lòlbò a, w al lòlbò a se pou w ka bwase. Malgre sa, ou menm avèk ti kolòn ankò. Nou fè, n ap kritike moun yo pou zèl, nou fè nenpòt 2 semèn Togo n ap ranmase zèl. N ap ranmase zèl avè Cash App, avè PayPal. Nou, ou menm avè DP t ap kriye, nou t ap joure Gardy avèk Doktè Romy k ap resevwa kòb. Lè nou menm n ap resevwa, n ap ranmase kò nou. Bon, se visye nou ye epi nou bezwen kritike moun. Hein? Ou pete zen avèk ti kolòn paske ti kolòn pat gen anpil kòb. Kounye a ou menm ou bay non w avè non DP nap resevwa zèl. Nou fè gran ekran nap resevwa zèl. Men lè e nou kap pran zèl la nou pa janm pale. Pa vre? Lè e nou kap pran zèl la nou pa janm pale. Eske mwen menm m te oze mande w? Eske e lajan m tap fè sou Ariana? Eske se lajan m te vin fè? Mwen menm lè m fè yon bagay mwen menm e m pa vin bay lajan. Ou konn bay Mendel? Ou pa konn bay anyen non. E ramase w ramase wi. Kisa w bay? Lè chèf lin nan la, kisa w te bay? E pa ramase w te ramase kado yo? Se ou menm ki swiv mwen tankou yon ti chen jiskaske m arive pale avè w. Ou bliye, ou bliye chan w te fè pou mwen? Tèlman w pa t alamòd, yo pa t dèyè w, ou pa t ap mennen sou anyen. Ou bliye chan, lè m parèt, men ankò, tololo. Se ou menm ki te fè chan sa a wi, paske m pa t pale avè w, m te konn imilye w nan chèf lin nan. Men ankò tololo depi m parèt tankou yon ti senyè ou swiv mwen tankou yon ti chen tout kote wi ou genlè bliye ou di konsa wap swiv mwen wap swiv mwen tout kote m pase jiskaske m pale avèw ou bliye sa kounya m tande wap di ou ki mèt e ou ki sesi e ou map swiv se ou menm ki swiv mwen tankou yon ti chen jiskaske pou m ka pale avèw jiskaske pou m ka byen ansanm avèw ou swiv mwen ou swiv mwen ou swiv mwen ou pèsekite m ou anwo ou anba mwen nan yon live ou monte. Mwen nan yon paj ou monte, mwen fè yon bagay ou fèl, map fè fashion ou fèl jiskaske e mwen k montre w abiye. Paske w te konn abiye an flamengo, wouj, vè, wouj grena, menm koulè avèk akansyèl. Mwen nan chèf lin nan la ou anlè. Ou tonbe joure m pou m ka pale avè w, ou debake nan tout sa map fè w ladan l, ou swiv mwen sou rezo a pou m ka pale avè w. Ou dedye vi w avè m pou m pale avè w. Jounen jodi a la m fè w favè, m pale ansanm avè w. Malgre sa kounya la menm menm ou pa bay sa valè ou vin twò alèz nan amitye a m vide dlo ladann e si pa si gen moun nan tiktok la ki pa rizèz yap di klèman ke se ou menm ki fè tout efò pou m ka pale ansanm avèk ou jounen jodi a la ou depase lè bòn Ou gon konpòteman inakseptab, olye ou ranje l, w ap voye kaka toujou, w ap bay manti. Non, pa bay manti sa. Pa bay manti. Ou bay yon pakèt manti ki pa bèl, ki pa revele fyète w. E m p ap kontinye pale avè w non, paske mwen montre w ke m sòti sou w paske w sanwont. Ou sanwont anpil. M ap tann ou pou vin fè chen ankò, pou w bezwen rebyen ansanm avè m paske w se yon sanwont. Mwen t ap kreye w, m t ap ba w imaj. Paske si w gade pou wè, yo pa dèyè w tou. Tiktokè yo pa dèyè w. Tiktokè yo pa dèyè w tou. Yo tout pè w paske w gen move antesedan avè yo. Bon mwen menm yo te ka plis pale avè m ke ou. Paske w se yon moun memwa w kout. Ou bliye ou menm sa, ou bliye gon dam la ki te konn voye kado sou ou. W ap di w pa konn joure moun, ou respekte biznis moun. Ou menm sa, ou bliye gon dam la ki te konn voye kado sou ou Mendel. Ou monte nan live paske dam nan vin pa ka peye kay ankò. Tèlman l voye kado sou ou, li pa ka peye kay ankò. Li monte nan live ou, ou pase dam nan nan betiz, ou joure l, ou fè dam nan pase yon matire nan TikTok. Lontan, depi yon moun fin voye kado sou ou, li pa ka voye kado ankò. Ou monte nan live pou pase moun nan nan betiz. Kounye a m wè tout moun, Ayisyen tèlman ipokrit, Ayisyen tèlman trèt. Kounye a m wè moun isit oze ap konpare Mendel avèk mwen menm. Oh, Mendel bon moun pase l. Nou genlè memwa nou genlè fonn, oubyen se yon pakèt moun ki fèk gen telefòn. Oubyen se yon pakèt moun tande ap di w pèp la renmen w, tèlman w bon moun, tèlman w konn pwomote biznis. Ki biznis ou konn pwomote? E pa ou menm depi w ap fè pwomosyon pou yon biznis yon moun nan Facebook, ou vòlè biznis la, ou joure manman moun nan, ou joure pitit moun nan, hein, ou antre nan mouda manman moun yo, ou antre nan mouda pitit moun yo, ou joure moun yo, ou di moun yo betiz, dènyè machann nan Facebook, valè kaka w di vava, ou joure byen blan, ou genlè bliye si w te joure byen blan tou. Ou genlè bliye si w te joure dènyè moun. Lè w ap pran thank you Liline chérie. Lè w ap pran pòz sendesen w nan. Ayisyen tèlman ipokrit, yo tèlman sanwont. Sa Mendel regle nan lavi l sou entènèt depi lè Mendel vin sou entènèt sa an 2016. Mwen menm m poko ka fè yon ka paske ou menm ou gen 2 vi. Ou gen 2 vi. Se nòmal paske ou gen enterè w nan vòlò, ou pa t ap janm ka pale de vòlè. Paske non w sòti nan ONU deja kòm moun ki sou rechèch, lapolis ap mennen ankèt sou ou. Mwen menm lapolis pap mennen ankèt sou mwen, leta pap mennen ankèt sou mwen, m pa ta ka nan kolifyans avè vòlè, ou pap ka pale de vòlè paske non w akize ladan yo, ou genlè bliye? Ou bliye si non w akize nan vòlè? Dayè se sak fè lè w rive nan lajistis la yo arete w pi vit paske ONU, non w nan ONU kòm moun yap chèche ki nan vòlè. Pa ranse w ansanm avè m. Ok, wap pale de Maismel. Maismel vini timoun, Maismel son moun mwen renmen anpil. Men mwen renmen Maismel anpil la, men se biznis map fè a Maismel. Ou konprann? Maismel vini, menm si Maismel banm sponsor pou Sky House, lè Sky House kòmanse, map bay Maismel piblisite, map mete logo l nan Sky House. Maismel banm sponsor pou Sky House, men Si Maismel di m konsa pou m kite lakay mwen depi 27 ou 30 ou 31 avril, me, an avril 30, avril te pote konbyen mwa? 31? 31 ou 30? 31? Ey, avril te pote 31 oubyen? Avril te pote 31 oubyen? Maismel di m konsa pou mwen sòti lakay mwen depi 30. L ap fè, l ap kòmanse bagay espesyal pafen depi premye rive 10. Men mezanmi, si m mande 5000 dola, èske sa se kòb li ye? 5000 dola, m di konsa, ban m 5000, ban m 5000 dola, bay Mendel 5000 dola. Ou ale ou rele maestro. Tankou pou m fè 30, 30, premye, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sa vle di pou m fè 11 jou deyò. Pou m fè 11 jou deyò, m di, men ban m 5000 dola, nan 5000 dola, m ap pran avyon ladan l, m ap peye kote pou m rete ladan l, pou m manje, pou m bwè, pou m met rad sou mwen, pou m al nan gala. En timoun, 5000 dola kòmsi e twòp lajan m mande? Pandansetan, gran fanm nan ap di m konsa li lwe Airbnb pou konbyen lajan? On konvèsasyon nou fè private, ou menm men ou bagay. Bon, malgre sa, Maismel di m konsa, anben, kote 5000 dola m te ba ou a, pran ni, lè w fini w a ranplase l. E paske w pa jwenn pa w la, an solidarite ansanm avè w, m pa ale. Paske Maismel di m 5000 dola m te ba ou a ankò, pran n, m a ranplase l. Ou menm paske yo pa ba w pa w la, ki fè m pa ale. Kounye a m di konsa, nan gala m ap fè Maismel sipriz, m ap vini nan gala paske Maismel se yon sponsor li ye pou mwen. M pa di w sa, mwen di w konsa, m ap vini nan gala pou m fè Maismel sipriz pou m ka ba l yon sipò. Non, 10 000 dola se 5000 pou mwen, 5000 pou li. Apre sa, li menm l al rele Maismel, o, apa w pa bay, ou poko bay kòb la, non, apa w pa bay kòb la. 10 000 dola pa pou mwen. 10 000 dola, m di yo, men, ban nou 5000. Li di yo, si w ap bay Betty 5000, ban m 5000 tou. Sa vle di la, Premye rive, premye me, m gen bil kay, m gen bil machin, m gen bil telefòn. Si m chita lakay mwen, m ap chòkòt kò mwen, pa vre? Al Florida la, thank you so much. Al Florida la chak jou pou m leve, pou m al nan bagay pafen ansanm avèk li. M mande l 5000. Ki pa yon kòb ekstraòdinè, paske si m ap fè 10 jou deyò, pa vre? 11 jou, 30, premye, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 10, 11 jou. M di l ban m 5000 dola. M ap manje ladan l, m ap bwè ladan l, m ap peye kote pou m dòmi ladan l. Sa vle di pou m fè tout jou yo la nan otèl oubyen nan Airbnb. K ap Airbnb ap prèske pran, Airbnb ap prèske pran 2000 dola ladan. Pou m achte rad, pou m manje. Lè m rive pou m peye yon lokasyon oubyen si se kondwi m ap kondwi desann. Sa vle di, sa pa, li bon. Li bon. Kounye a, lè w di, oh, m tèlman kann kòb, m mande Maes yon pakèt kòb. 5000 dola, se yon pakèt kòb. Prezans mwen, popilarite m ede Maes, oh, Maes vin la, Maes vin la, se sou paj mwen an. Nou menm, menm, lè moun fè bon bagay, sa pa anyen ditou, nou, sa pa janm reprezante anyen. Se Maes, se e mwen k esplike Maes sa k rele House of Challenge lan. Maes tou di konsa, ben m ap bay Ariana 10 000 dola, wi. E nan paj mwen, wi, Maes bay kòb la, wi. Sa vle di m ap bay Airbnb. Men Airbnb la, pou fè 5 jou nan Airbnb Florida, li près, si w se yon moun ki pa renmen liks, la nan 800 dola, 900 dola. Men si w se yon moun ki renmen bwòdè, se 1200, 1600, 1700, se 2000, 3000 dola si w bezwen Airbnb a pisin, wi, nan Florida. Pou achte manje, pou bwè, lokasyon vwati, 5000 dola pa yon kòb Maes pa ta ka bay. Si Maes pa ta ka bay 5000 dola pou tout jou sa, enben Maes pa respekte m ase. Kounye a, ou di 10 000, ou bliye si 5 ladan te pou ou? 10 000 la, e 5 pou mwen, 5 pou ou, wi. Se ou menm ki pale avèk mwen an prive, ou di m konsa ou fè 400 K pa jou, ou pa t ap ka desann al Florida pou Maes, paske ou kontwole grenn jou w ap fè yo a 400 K. 400 K, 100 K se 500 dola. 100 K, 500 dola, 200 K. 200 K, 1000, 300 K, 1500, ou di ou fè 2000 dola pa jou. Ou di nan live sèlman ou woule pèp la, ou brase pèp la, ou pase yo nan kaka, ou kòmanse ou vin fè zen, yo chita la y ap voye kado sou ou, ou fè 2000 dola pa jou, ou pa t ap janm ka rann Maes sèvis. Ou pa t ap janm ka rann Maes sèvis pou ale anba, pou al kanpe pou li sou de pye w. Paske ou fè 2000 dola chak jou, ou pa t ap ka al fè 11 jou pou Maes, pi piti kòb pou li ta ba ou se 5000, paske ou konnen pandan w anba, w ap bwase li, gen de jou w ap vini byen ta. Mwen di, m fin pale avè w byen pwòp. M di, anben Maes, ba nou 10 000 dola, ba nou 5000 pou nou chak. Ou gentan, ou di, Maes di, anben m ap rele nou aprè. Ou menm w al rele Maes, oh, ou poko di m anyen non, ou poko di m anyen non, poutèt sa w pa desann, a ou pa t desann. Si w pa renmen kòb vre, ou se bon moun, ou se bon moun, bon bagay, sa k fè w pa t desann? Mwen menm m ta prale. Se poutèt ou pa jwenn, m di a, si w pa jwenn, an solidarite avè w, m pa desann tou. Ou pa ka fè bagay konsa. Ou menm ou ta renmen resevwa Zelle avèk Cash App pou moun yo, men yo pa ba w pase. Paske ou fè twòp fwod Ozetazini. Depi sou Facebook, yo bloke Zelle ou. Ou pa ka itilize anyen nan non w, paske ou fè twòp malpwòprete a non w Ozetazini. E pa paske ou pa vle non, ou pa kapab, ou pa gen kredi Ozetazini. Tout bagay w ap fè se sou non moun ou fè l, paske ou gaspiye jenès ou. Etazini kenbe w nan scam. Non ou pa ka use anyen. Se mari w lan ou akwoche sou Ethan ki pou fè tout bagay pou ou nan vi w, paske non w pa itil anyen Ozetazini. Sa vle di non w bani nan kredi record. Non w bani nan anyen, anyen pa ka sou non w, paske non w ben, ou pa ka fè Zelle sou non w, ou pa ka fè Cash App sou non w, ou pa ka fè anyen sou non w. Paske non w ben Ozetazini. Ou konn sa rele lè non moun ben, bank ben non w. Ou pa ka kreye anyen sou non w. Menm anyen ou pa ka peye yon moun sou non w, ou pa ka resevwa anyen sou non w. Se yon moun ki pou pran kòb la pou ou. Yon Zelle se yon moun ki pou pran l pou ou. Yon Cash App se yon moun ki pou pran l pou ou. Yon PayPal se yon moun ki pou pran l pou ou. Paske Ozetazini, non w ben. Sa vle di yo p ap mal pou yo arete w paske non w nan plizyè bagay. Mwen menm m ap pale avè w de yon sèl bagay. M ap pale avè w de konpòteman w, paske lè w gade pou jan w lage 100 000 alè a la, ou te gen sa nan kè w. Ou pa t janm vle wè m vre. Hein? Ou pa t janm vle wè m vre. Kounye a w konn sa k pase nan tèt ou, pèp la pa vle wè m, sa w te bezwen an ou jwenn li, sa vle di ou vin manke respè, men lè bagay la pa t an favè w la, se mwen menm k ap mennen, se mwen yo renmen, kòmsi w akwoche w avè m pou w te ka monte, men w panse rive w gentan fin rive. M konnen kaka bèf ou ye, w ap voye yon kaka kanmenm, menm sa w wè n ap fè yo fè m la kounya la, yo gen pou yo leve nan mouda nou.